Wouloulouy, pou moman Nwèl sa, ou pral rantre lajan ak resèt ponmkèt sa. N ap bezwen yon tas sik edmi, demi tas chokola 50 pousan, yon tas farin edmi, mwen pase farin mwen an, 3 ze, yon tas lwil, n ap bezwen demi tas lèt, n ap bezwen yon kiyè poud elevasyon, n ap bezwen yon ti kiyè esans. Ok. Sa se blender m nan. M pral ajoute ze a. Apre mwen fin ajoute ze a, m pral fè tout ansanm fè youn kounye a. M pral mete sik lan. M ajoute lwil lan. M pral ajoute lèt la kounye a. Epi mwen pral blende li pou 3 minit, ok. Sa se esans lan, m ap mete li. Si w ap gade m pou la premyè fwa, ou pako abòne avèk chanèl sa, m ap mande w pou abòne, pou pataje, ou p ap pèdi sa. Filha, filha. La, mwen fin pase farin mwen an e m ap pase chokola nwè, tout grenn ki rete ladan. Kounye a m pral melanje li. M ap mande pou nou pataje chanèl lan. Poukisa nou pa pataje chanèl lan? E gratis li ye. Lè w abòne e gratis. Ou p ap peye yon goud pou sa. M ap mande w pou pataje l. Nou wè kòman l sòti. Li gen yon ekip ti kim, ti kim, ti kim, ti kim. Filha, non, non. M pase li pou yon lòt resipyan. Ok, kounye a mwen pral kòmanse ajoute farin mwen an. Mwen te gentan byen melanje li avèk chokola. Pa bliye chokola se chokola 50 pousan. Si ke w itilize Nescaf, l ap rann resèt ou a twò dous. M pral melanje li ti kras pa ti kras, ok. Ou pa bezwen bat li. Just melanje l. Nou wè la m fin melanje tout farin mwen an. Nou wè kòman melanj lan li byen omojèn. Li fè yon ekip ti boul ti boul. Kounye a mwen pral ajoute poud elevasyon m nan. Pou moun ki Brezil yo, li rele fermento químico para bolo. Se li menm ke mwen itilize. M ap jis ajoute li epi mwen melanje l. Mwen pase poud elevasyon m nan, paske l gen yon bon ti tan la, l fè grenn, e sa k fè m pase li. Men l pa yon obligasyon. M fin byen melanje l, ok, kounye a mwen pral mete melanj mwen an nan fòm nan, pou mwen kapab al mete ponmkèt mwen an nan fou. Piga ou mete l plen twòp. Fòk ou kite espas pou li kapab grandi. Ok, m ap plen tout. La mwen fin plen tout. M fè yon ti fwape li pou li kapab sòti inifòm. Kounye a la m gentan mete li nan fou a 160. Ok. Pou 20 a 25 minit. Sa pral depan de fou ke ou genyen an. Nou wè rezilta a, kòman li byen soup. Cupcake sa a te vrèman gou. Se pou yon chá de bebê ke m te fè li. Tout moun te renmen cupcake sa nan fèt sa. Ou wè kòman w kapab antre lajan. La m ap retire mitan an pou m kapab ranpli ponmkèt mwen an. Paske ponmkèt sa a, l ap genyen krèm andedan l. Ou kapab itilize yon kouto pou kapab retire li si w pa genyen dwe. La mwen fin retire. Mwen pral ajoute krèm mwen an. Se yon krèm chokola, nou genyen sou chanèl la deja, ok. Mwen fin ajoute li, epi kounya, sa se rezilta. M panse m te montre nou tout bagay yo, m te tèlman prese, sa se rezilta. Ok, si w te renmen ti videyo sa, pa bliye.